Kòman nou ye? Se Chender e se yon plezi pou ke mwen ansanm avèk nou jodi an nan Chender Show ke nou konnen trè byen se yon show ki gen pou objektif mete limyè sou sa ki pozitif, espesyalman jèn ki ap travay. Jodi an mwen la jisteman pou m kapab prezante nou yon lòt jèn. Men jodi an la m fè yon tranzisyon trè rapid, m tonbe avèk atis. Donk sa pa etone nou si n ta wè m ap chante nan show sa. Paske jodi a mwen mòd atis. M gen onè ak privilèj jodi a pou m resevwa Ti Dezòd ki se yon jèn nan Jeremi ke m konnen k ap batay nan mizik lontan, li nan endistri an, l ap fè mizik e li apèn sot soti albòm li ki batize Ond e m te estime ke li enpòtan jodi a pou n te fè yon ti pale ansanm avèk Ti Dezòd pou n konnen e albòm sa kisa l ye, kisa ki pouse li lanse l, evantyèlman fè yon ti vwayaj jisteman pou n ka konprann kisa ki dèyè albòm nan. M panse jodi a nou pral gen yon bèl konvèsasyon ansanm avèk Ti Dezòd. Ti Dezòd sa k pase? Chender, nou anfòm wi, n ap gade. Yeah! M kontan, se yon plezi pou m resevwa w sou plato a. Mwen menm tou, m kontan pou m la avè w jodi a. Yeah! Kòman w santi w lakay la? E nou la, kòm se lakay nou, n ap relax. E sa l ye wi. Bon, jan ke m te anonse l la, nou gen Ti Dezòd ki ansanm avèk nou la, e m panse ke Ti Dezòd jodi a nou pral fè yon ti konvèsasyon otou de albòm ou an ke w soti resamman. M konnen ke w te fè yon bon ti tan ke w te ap fè pwomosyon pou li, e premye me a ou soti albòm sa a. E m wè ke gen plizyè atis ki sou li, donk jodi a nou pral fè yon ti pale. Yeah! Men premyè kesyon te ka ale konsa, e Ti Dezòd, premyè kesyon, ann petèt fè yon ti prezante w, yon ti prezante w pou ke nou kapab konnen w plis. Non pa m se Pierre Stevenson Robert, men yo konnen m sou non Ti Dezòd. Se yon jèn k ap evolye Jeremi, k ap fè yon travay pwofesyonèl e ki pwòp a li menm tou, ki pozitif. E Maestro Jupiter Records, konpozitè, rapè, chantè. Vwala. Sa fè lontan m ap swiv ou Ti Dezòd. Donk, se vre, se vre m pi gran pase w, men depi lè m piti m ap swiv ou k ap chante. M ap swiv ou, m te konn wè w ap chante avèk Black G. Donk, se te tout yon plezi paske m wè gen anpil pasyon, gen anpil lanmou nan sa ke w ap fè a e m apresye sa anpil. Men poukisa w chwazi fè mizik? E jan w sot di l lan, se yon pasyon li ye. Mizik se sèl mwayen. E pa se sèl mwayen non, mwen menm se fason sa m wè si m gon mesaj m ka voye pou yon moun, se fason sa mwen menm m wè m te ka soti tèt mwen paske depi m piti m te gentan pasyone de mizik la, ou konprann? Sa vle di lè m leve m jwenn paran m ki pral nan bagay Galaxy avè m tout tan repetisyon, ou konprann? Li tou vin ret nan tèt mwen, m di mwen menm m wè se fason ke mwen menm m te ka pote yon mesaj ale, m wè mwen menm kòm yon atis nan vil Jeremi k ap evolye. Vwala. Oh, donk sètadi, lanmou pou mizik soti depi nan anfans ou? Ya. Avèk paran w ki te konn ale? Nan Galaxy avè m, bagay. Ok, donk kounye a ou vin pasyone. Donk dikou ou vin pran mizik kòmsi tankou yon pasyon. Nòmal, nòmal. Pou fè mesaj pase, vwala, se enteresan. Donk men kounye a la, e se kòman w evalye w kounye a la nan mizik? Kòman w wè w lan mizik kounye a? Depi lè w te kòmanse a je veux dire. Bon, pou kounye a m kòmanse satisfè de karyè mwen. Paske lè w gade nan vil Jeremi, chaje lòt atis, men gen bagay nou menm n ap fè se sèl nou menm ki fè yo nan vil lan. Se, m panse jan n sot di l lan se pasyon. Tout sa w gen pasyon pou li, se mete kapasite w deyò, se mete estrateji deyò, se fè plan pou ou menm pou w ka abouti avèk sa ke ou menm ou bezwen an. Jiska prezan la nou satisfè de karyè a. Ok. Enteresan. Kounye a la, Ti Dezòd sot lanse egzakteman albòm ni ki batize Ond. Ya. Vwala. Se kisa ki dèyè albòm sa a? Daprè ou konnen. M panse, kit li te yon EP, li te yon mixtape, li te yon grenn mizik tou, m panse se yon enspirasyon li ye. Pwojè albòm sa a, nou te fè yon EP, nou di apre EP an nou fè yon konsè, kounye a la, pa gen ase mizik pou fanatik yo enjoy yo, pou fanatik yo kontanple yo, nou di la a n ap soti yon albòm pou n ka satisfè fanatik yo epi pou n rebay konsè ankò. Vwala. Donk sa vle di gon konsè ki pral vini kounye a la. Ya. Vwala. Kounye a sa m ap eseye konnen, m ap eseye konprann kounye a la se poukisa Ond? Poukisa w chwazi non sa, se kisa ki dèyè non an? Avan nou te rele albòm nan Dlo. Dlo, dlo sa n ap bwè a? Dlo. Ok. Paske dlo se lavi, men moun ki pasyone de mizik yo, yo toujou di w konsa, mizik se lavi. San mizik, pa gen lavi, san dlo, pa gen lavi. Nou di n ap rele albòm lan Dlo. Kounye a la, apre chita avèk staff la, nou di n ap gad si n pa ka bay, nou pa ka bay yon lòt non, kòmsi dlo a twò, twò dirèk. Nou di n ap rele l Ond. Ond se yon mo ki soti, se yon mo laten ki vle, ki se unda. Unda ki vle di dlo ajite, ki vle di vag. Ok. Ou konprann? Ond sa, son meditasyon li ye, son motivasyon, son enèji li ye. Ebyen, motivasyon sa avèk meditasyon sa, avèk enèji sa, se li menm nou pote bay fanatik yo. Vwala. Donk se la egzakteman. An gwo, se sa. Se la ond la soti. E jiska dat nou satisfè de non an. Wi, wi. Vwala. Men se ki feedback ke ou pran depi lè ke album nan fin soti? Se kòman ou santi w depi lè album nan fin soti a? Monchè, aprè album lan, m mèt di pa gen bouda chita jan yo konn di l lan. Paske tout kote se ti dezòd, tout kote se ti dezòd. Bon, lè m soti m al lekòl, gen moun k ap di, fò w fè yon lòt vant siyati, paske nan menm moman m te fè vant siyati lan, te gen plizyè aktivite nan vil la. Ya, m sonje sa, te gen anpil aktivite nan vil la. Te gen anpil aktivite, mwen m pa t ka prezan, mwen menm fòk m la, poko soti album nan. Bon, gen moun ki menm di m, pa soti l sou YouTube, paske yo menm yo pa pral tande album nan sou YouTube, se yo menm ki pou vin achte album nan. Vwala. M panse feedback yo pozitif. Ok. Men èske w gen pwojè fè yon lòt vant siyati vrèman? Wi, l ap fèt. Ok. Toujou nan Jeremi? Nan Jeremi. Ok. Bon, enteresan. Donk, album nan soti, feedback yo trè pozitif, malgre te gen anpil aktivite nan vil lan, men mwen se te yon reyisit total. Donk, nou ap rete tann lòt vant siyati lan, epi plis pwomosyon pou nou kapab konnen mizik lan. Mentnan, e lòt kesyon ke m ap eseye poze w, se ki mesaj ki kache dèyè album nan? Se vre m konnen ou esplike kisa ond lan vle di, men se petèt ki mesaj ke ou vle veyikile dèyè album nan egzakteman? Ok, jan n sot di l talè an, ond lan se yon meditasyon l ye. Ou pa ka ap medite yon kote ki gen bri. Ou pa ka ap medite yon kote ou pa alèz. Ou pa ka ap medite yon kote san ke pa gen yon enèji pozitif nan kote w ap medite a. W ap wè nou fè albòm nan ki gen 12 mizik, pa gen yon mizik yon moun ka tande pou di grenn mizik sa deranje l, pou l di mizik sa gen yon pawòl ladan li pa renmen. Tout mizik yo se mizik ki gen anpil bèl pawòl ladan, se yon ekip bann mizik ki gen yon ekip bann mesaj pozitif ladan. M panse si ke n ap voye yon ond ale, ond lan li pa ka negatif, fòk ond lan pozitif. Si w ap medite, fòk ou pran swen w, ou repoze w pou w ka fè meditasyon an. Epi jan n sot di l lan, li se yon motivasyon tou, ou pa ka motive avèk yon moun, ou pa ka motive yon moun, ou pa ka motive yon moun avèk yon ekip bann mesaj ki negatif. Vwala. Tankou m ka chita avèk Chender la, li gen yon pwoblèm, m anvi motive Chender pou l ka, pou pwoblèm lan ka ale, men m pa ka pral motive Chender avèk yon ekip bann pawòl li menm li pa ka pran, li pa ka mete, ou konprann? Se pou rezon sa, 12 mizik yo, se mizik pozitif yo ye, nenpòt moun ka tande l, nenpòt kote ou pase, ou ka woule tout timoun, ou ka woule tout mizik lan, se sa k fè nou te rele albòm lan Ond, m panse se yon ond n ap voye ale. Oh, vwala, donk se a felisite. Donk, youn nan bagay ou di ki vrèman enteresan, se ke ou di tout moun ka tande mizik la, timoun ka tande li nenpòt ki kote. Sa montre ke gen mesaj pozitif k ap veyikile anndan mesaj la, anndan albòm nan, byen antandi. Men an tèm de featuring, kòman sa ye sou albòm nan? M gade m wè, m te wè ou te gen Jean Jean Roussel ki te sou li. Lover B, Dad B, J-Zack, e Nikavi. M panse se atis sa yo ki sou albòm nan. Ki sou albòm nan. Bon, m poze w premyè kesyon petèt avèk Jean Jean. Se poukisa w te, e Jean Jean ou chwazi pou mete sou albòm nan? Ou te featuring ansanm avèk li? San ke nou menm nou p ap bay tèt nou manti, nou konnen nan mizik Jeremi, nan mizik ayisyèn nan tou, Jean Jean s on ikon li ye. Jean Jean gen anpil bagay li fè. Nòmal w ap wè Jean Jean, jan n sot di l talè an, gen mizik ou p ap janm wè Jean Jean sou yo. Men si albòm lan s on albòm pozitif li ye, fòk Jean Jean te ka sou li. Men nou ka pale plis sou featuring lan. E Jean Jean nou te rankontre se nan fwaye kiltirèl lan. Konnya la, gon yon zanmi m ki te rele Ti Dezòd, konnya la li di Ti Dezòd, se misye k ap fè gwo dezòd sa lavil la, sa ou pa ka rele tèt ou Ti Dezòd. Konnya la nou chanje nimewo, nou pale, m pwopoze l pwojè an, san pa gen plenyen, li pa menm di m ban m tande pati w fè a, bagay, li konnen se yon mesaj pozitif n ap voye. Nou fè mizik lan, m voye pou li, li voye ban mwen, epi men mizik lan jodi a. Vwala. Donk se a felisite. Donk nou tout konnen Jean Jean se moun Jeremi, se moun lakay. Donk gen Jean Jean sou albòm ou, featuring ansanm avèk li, m panse sa gen yon enpòtans ki vrèman kapital. E kisa w atann de patenarya sa? E M panse nou menm, staff la, nou pral kreye anpil estrateji pou n pouse albòm lan. Deja, tout sa w ap fè, se plan ou fè avan. Si w pa fè plan an, pi devan ou ka devye. Se plan travay la, jan n sot di l lan, nou poko lage albòm lan sou YouTube. Se estrateji n ap kreye, epi pou n pouse mizik yo rive kote yo dwe rive a. Ya. Men se konbyen tan, se konbyen tan pwojè sa pran nou, jisteman, pou te kapab reyalize? Albòm sa, li pa fèt, li pa gen anpil tan pou l reyalize, paske m te konte fè yon mixtape, men lè m wè mizik yo tèlman la lontan, m wè mwen menm kounya la, ki tèlman inove, ki tèlman chanje pa rapò ak fason mwen m te konn fè mizik lontan, m di mizik sa yo, yo bèl, men m di mizik sa yo m p ap soti yo paske mwen menm m vin gen yon touch anplis nan mizik lan. Kounya la, m panse pwojè sa fè 3 mwa, nan 3 mwa m fè albòm lan. Nan 3 mwa ou monte li? Nan 3 mwa m fè albòm lan. Ok, ok. Men èske gon istwa, èske gon istwa pèsonèl ki kache dèyè kèk mizik ki sou albòm lan? O wi, gen anpil mizik, se istwa yo ye, men. Yeah, paske, alò, sa, mèsi pou paske gen de atis ki konn soti yon mizik ki sou yon albòm, petèt se yon bagay ke li veki, yon bagay ke li t ap viv, nan antouraj li, vrèman. Wi, tankou mizik Moun Tout Moun. Mizik sa, e se yon patnè m ki te fenk vin abite nan yon zòn, epi li te wè yon demwazèl nan katye a, kounye a la, li renmen demwazèl la, men demwazèl la li te pasi pala, pasi pala, ou konprann? Kounye a la, men tout moun ap gade misye nan katye avèk demwazèl lan, y ap ankouraje misye, y ap di, oh, bonne vie à deux, e m renmen relasyon an, nou ka pouse pou pi devan, bagay. Poutan, demwazèl la, se yon pye lejè, jan ke yo konn di l lan. Epi, pandan misye soti avèk matant li, l al kay yon moun, kounye a moun nan ap eksplike matant lan, men nan ki nivo demwazèl ki avèk ti nèg li a, pye l lejè. Kounye a la, misye, e kounye a misye pral reyalize poukisa nan zòn nan, chak lè yon jenn gason wè l, y ap di l, ou jènjan anpil, ou jènjan anpil, felisitasyon. Li panse l ap byen pase. Li panse l ap byen pase, poutan nèg yo se nan jwèt y ap pase misye. Kounye a misye eksplike m, di, non, fò m fè yon mizik sou sa, epi nou rele mizik lan Moun Tout Moun. Moun Tout Moun. Vwala. Donk se la enspirasyon sa soti. Wi. Yo, ki mizik ou plis renmen sou albòm lan? Ki plis rive sou ou? Ond. Oh, gon grenn mizik ki rele Ond. Ond. Vwala. Se li m pi renmen. Donk se siman ond la, se tout sa w sot di m ki lan ond lan ki anndan mizik sa. Nan mizik sa. Bon, vwala, m ankouraje nou, m panse anpil nan nou ta anvi tande sa k lan ond lan, sa k sou albòm lan. Donk nou vrèman dezole nan entèvyou la nou pa ka pase albòm nan. Men si w ta anvi, anfèt, dekouvri mizik sa, dekouvri chak grenn mizik ki sou albòm sa, donk nou pratikman ankouraje nou vin sipòte Ti Dezòd. E pase pran albòm nan, e li esplike ke albòm nan se yon albòm ki trè pozitif, li pale de tout sijè, tout moun kapab tande l, e se de sijè pozitif ki pratikman anndan albòm nan. Mwen konnen ke ou enpasyan, donk kontakte Ti Dezòd jisteman, e pou nou kapab pran albòm nan. Men si yon moun ta vle gen albòm sa, se kòman ke li kapab gen, menm si petèt li ta lokal oubyen petèt li ta de leksteryè? L ap sou, li sou Spotify. Ok. Li sou iTunes. E m panse li sou pifò distribisyon mizik yo. Epi si yon moun ta anvi achte albòm lan, li ka prekòmande albòm lan. Kòm li gentan soti deja, li ka pran albòm lan sou 36 05 53 35. L ap just ekri n, epi n ap voye albòm lan pou li. Vwala. Men èske se ou menm ki ekri, se ou ki konpoze tout mizik yo epi w. Non. M te ka ekri tout mizik yo men m pa t deside fè l. Paske mizik, mizik se yon bagay ki laj li anpil. Defwa, mizik, ou ka soti yon mizik, mizik la pa janm fini. Ou menm lè w ka soti yon mizik, epi lè w pibliye l, w ap tande mizik la ankò, w di kèt, si m te fè sa nan mizik lan, li t ap pi bèl. Oubyen yon lòt atis ap tande l, lòt atis la di, o, sa ap pi bèl nan mizik lan, si l te fèt. Paske mizik lan pa janm fini. Atis la ka soti pwòp mizik li epi l ap tande l, li wè gen bagay li te ka fè toujou. E pou rezon sa, gen plizyè moun ki ekri mizik sou albòm lan, yon fason mwen menm m p ap satisfè zòrèy mwen sèlman. Fòk mwen ka satisfè zòrèy tout moun yo nèt. E sa k fè gen mizik sou albòm lan, se pa mwen menm ki mikse yo tou. Fòk yon lòt mayestwo ka fè zòrèy li plezi tou. Nou gen Pipo Black ki ekri sou albòm nan, nou gen Nelly Dimanche ki ekri sou album lan, epi featuring yo, m ekri pati pa m, epi lòt atis la ekri pati pa l la. Ya, enteresan. Men Ti Lizòd, kesyon m ap eseye poze w ankò. Ki pi gwo defi, ki pi gwo defi ou te rankontre pandan pwosesis album nan? Pa t vrèman, pa t vrèman gon defi. Pa t vrèman gon defi paske jan m sot di l, se plan ou fè avan, epi apre sa pou reyalize pwojè a. Vwala. Depi w kreye plan an, ou wè tout estrateji, ou wè men tout kòman ou te ka pase, epi m panse w ap reyalize pwojè a. Pa t vrèman gon defi. Yeah, Ti Désir, paske gen de atis nou konn wè kòmsi ki lè y ap sòti yon album konn gen kontrent, petèt nan studio, gen de mizik ki konn anrejistre yo pèdi, oh! Chennde sa k pase, mwen m s on nèg, m toujou ap viv avèk yon plan B nan tèt mwen. Ok. M pral di w, m pral di w yon bagay la, M pa t deside di l non men m ap di l. Albòm lan, m te gen yon mizik, m gen yon mizik ki rele Malen. Mizik ki rele Malen an, m panse se youn nan pi bèl mizik m t ap gen sou albòm lan. Se mizik sa bèl anpil anpil, tèks la bèl anpil anpil. Konnya la, te gen yon maestro k ap fè beat la pou mwen. N ap travay beat la, an demen, n ap soti albòm lan. Maestro a pa voye beat la mwen pou jis konnya. M gen yon mizik ki rele Yo pa ka. Yo pa ka bare m. M panse si yo pa ka bare w, se paske w malen. M di kèt. Ban m kreye yon estrateji, ban m pran mizik sa, m retire non l, m mete l malen pito. Paske mizik malen an pa t gentan fini, yo pa t voye beat la ban m. Kounye a m pran mizik lan, m rele l malen. Kounye a w ap wè sou albòm nan gon mizik rele malen, poutan vrè mizik lan se pa li menm ki sou albòm nan, se paske beat la pa t janm fin fèt. Li pa janm fin fèt. Donk sa vle di te gen posibilite pou albòm nan gen 13 mizik, 13 mizik sou li, se sa? Wi, 13 mizik. Kounye a beat la vin pa fini, maestro a pa voye beat la pou jis kounye a, nou oblije retire mizik la. Men sa deranje m anpil paske pou wè se youn nan tèks mizik m te pi renmen. Epi se youn nan pi bèl mizik m panse ki te ka gen sou albòm lan. Malerezman, li pa sou albòm lan. Donk sa pa ka destabilize w kanmenm. N ap vanse. Sa fè m toujou, ya, m toujou ap viv avèk yon plan B. Vwala, vwala, ou konprann sa. Men mentnan, kisa nou gen la kòm pwojè kounye a? Èske nou ka atann videyo ki, gen videyo k ap soti sou albòm nan? Kisa pwojè, what is next? Gen videyo k ap soti sou albòm nan. Nou gen 2 videyo ki gentan fini deja. Men nou poko ap soti yo. Jan n sot di l, nou gon lòt vant sinyati n ap fè ankò. Epi apre sa, pou n bay moun yo konsè yo t ap tann lan. Si w t ap dekri albòm nan nan 3 mo. Ond, nan 3 mo. N ap di Bondye avan, pasyon, ond. Ond. Se n p ap kite ond lan dèyè. Nou p ap kite l dèyè. Ya, m dakò. Byen, Ti Nelson, m panse ke se te plis ke yon plezi pou m te genyen w pratikman lan emisyon sa, men m pa ka pa ale pou m pa poze w dènye kesyon sa, Ti Dezòd. Ti Dezòd, Ti Dezòd, Ti Dezòd. Poukisa non sa? Poukisa Ti Dezòd? Ti Dezòd vle di, èske w dezòd, Ti Dezòd? Pa nan move kontèks non, Chende. Ti Dezòd la, e pa nan move kontèks. Non Ti Dezòd la, la, s on non ki soti depi nan danfans. Ou konnen, yo toujou di depi w timoun, fò w dezòd, si timoun nan pa dezòd, li gon pwoblèm. Vwala. Non an rete depi m timoun, ti dezòd, ti dezòd, ti dezòd, epi nou grandi avèk non an, epi nou tou kite non an. Ou renmen non an. Bon bagay, ebyen, Ti Dezòd, e m panse se te plis ke yon plezi pou ke mwen te genyen w pratikman nan show an jodi a. E m pa t vle kite sa pase, jisteman, pou ke mwen pa t fè yon ti pale ansanm avèk ou, paske m wè ke ou t ap fè anpil pwomosyon pou albòm lan, e m te anvi konprann kisa ki dèyè lè w rele Ond. E vrèman, m te vrèman anvi konprann kisa ki dèyè l. E m wè ke ou vrèman gen anpil lanmou pou mizik lan, men e byen ke nou konnen sa vrèman difisil nan endistri a, vrèman nan kesyon pwodiksyon mizik, tou sa, men ou chwazi rete, ou rete ladan li avèk anpil lanmou, donk se a felisite. Donk deja mwen swete w anpil siksè e m espere sa se pa premye albòm ou? Non. Non, ya. M espere ke gen plizyè lòt k ap vini e n ap ret tann videyo a, m konnen ke gen anpil nan nou ki enpasyan jisteman pou n kapab wè lòt pwojè ke Ti Dezòd genyen. Si w gen yon mesaj, Ti Dezòd, se moman ke ou ta dwe vle fè pase mesaj lan, petèt yon mesaj avèk de moun ki ta vle lanse yo nan domèn sa a, yon mesaj ke ou vle veyikile, se kisa l te kapab ye? M ap di mèsi avèk staff mwen, avèk moun Jeremi tou, paske m panse san moun Jeremi, pa t ap gen yon Ti Dezòd jodi a, paske yo menm, yo ankouraje sa k ap fèt la. Mesaj mwen pou nou, kontinye bay menm valè an. Sipòte Ti Dezòd, achte albòm lan, jan m sot di l lan, kontinye mete menm valè a sou Ti Dezòd nou, epi n ap bay meyè de nou menm. Mèsi anpil. Vwala. Mèsi anpil, Ti Dezòd, m te kontan genyen w nan show lan pou n te kapab fè diskisyon sa. E nou swete w anpil siksè. Mèsi. E lan domèn mizik lan. E mèsi chak grenn moun ki t ap gade show sa. M ap raple nou ke emisyon sa, li ap fèt egzakteman lan La Grand'Anse Hotel, e nou egzakteman lan vil Jeremi. Donk, La Grand'Anse Hotel se yon bèl espas kote ke ou kapab pase vizite. Nou gen otèl, li genyen bar, restoran. Donk, si ou Jeremi, ou poko vizite l, pase vizite l. E si toutfwa ou poko vin Jeremi, mwen ankouraje w, lè w vini Jeremi, pase vizite La Grand'Anse Hotel ki egzakteman anba lavil. M garanti w ke w p ap regrèt pase vizite l. E n ap gade nan videyo a, n ap wè jan ke espas lan bèl. N ap kontan genyen w lan espas lan. Mèsi chak grenn moun ki te branche show sa a, e nou kase randevou pou yon lòt show. A la pwochèn.